Mwen pran desizyon pou nou kòmanse premye vòl avyon nou yo apati de 5 desanm si Dye ve. Mwen di yo nou bezwen 3 nan avyon yo a pou nou fè wout Florida, Ayiti, New York, Ayiti, Chili, Brezil, Ayiti. Le pèp, kijan nou ye? Se Woody. Bon, etan done ke m te kòmanse enfòme nou sou pwojè Johnson Napoléon pou li bay dyaspora ayisyen an yon airlines company pou dyaspora, pa dyaspora, mwen pa t ap ka rate okazyon sa pou m ka ban nou dènye mesaj ke Johnson Napoléon mete deyò. Jan nou sot tande a, misye ap pale de 3 avyon, l ap pale de vòl Ayiti-New York, l ap pale de vòl Ayiti-Florida, li menm ap pale de vòl Chili-Brezil e gen lòt nouvèl toujou, lòt bagay ke misye di. M te ban nou yon ti avangou, men sa m pral fè, m pral fè nou tande tout videyo a ke mwen jwenn ke Johnson Napoléon mete deyò. M ap fè nou tande l an antye. Apre sa, si gon kòmantè k pou fèt, m a fè kòmantè a apre sa. Ann tande tout sa Johnson Napoléon te di nan dènye videyo sa ke mwen wè ki poste sou rezo a. Ann tande. Hey guys! Kòman nou ye? Kite m di nou mèsi. Kite m di nou mèsi miltipliye pa 30,746 fwa. Sa se nonb de moun ki rantre sou website la epi ki pledge. 30,746 Ayisyen ki di Johnson, nou vle genyen liy ayeryèn pa nou nan dyaspora a, yon liy ayeryèn pa dyaspora pou dyaspora. Nou pledge 55 milyon dola. Sa vle di, nou di m ke nou pare pou nou envesti, pa bay, 55 milyon dola. E nan 55 milyon dola sa a, lè nou envesti li pou nou jwenn pwofi e pou nou jwenn benefis e pou nou gen fyète konnen ke dyaspora a deside mete yon liy ayeryèn sou pye ansanm pou kont li. Mèsi. Nou fè istwa dayè, lè m lanse pwojè sa, m pa t atann aske m te jwenn 1000 moun. Mwen sign up a website la pou nou gen 1000 moun ki pledge. Nan 2 zè de tan, website la crash. So kounye a m di bon ok, si gen angouman sa, nou pral ogmante l pou 20,000 moun. Nou ogmante l pou 20,000 moun avèk yon ti degi. Nou rive sou 30,746. Si w al gade kounye a, w ap wè website la crash ankò, se paske gen sitèlman moun ki toujou ap pledge lajan pou liy ayeryèn sa a. Mwen genyen bèl nouvèl pou nou. Premyèman, nou kanpe pledge. Apati de jodi a, ou p ap ka pledge ankò. Paske nou ret kwè ke nou te bezwen 25 milyon dola pou nou fè venture sa, nou te bezwen moun ki di nou y ap fè nou jwenn 25 milyon dola pou nou te avanse. Enben, nou rive nan 25 milyon an, nou depase l, nou rive nan 55 milyon, so nou kanpe kounye la. Kounye la se moman pou mwen al fè demach pou nou etabli fondasyon pou yon biznis solid. Nou dwe kòmanse nan kijan pou nou chache estrikti pou nou kolekte lajan isit Ozetazini. Se pou sa nou anplwaye avoka ki fè bagay sa yo deja pou ban nou opsyon. Èske nou prale dirèkteman nan SEC oubyen n ap itilize estrikti ke Obama administrasyon te mete sou pye, Reg D, Reg CF pou crowdfunding pou n kapab leve lajan. Sa yo se ekspè yo k ap ban mwen opsyon sa a. Jodi a, apati de 4 è, m gen yon randevou avèk moun ki se ekspè nan FAA pou nou ka jwenn lisans nou. Mwen gentan pale avèk moun nan DOT. Mwen pale avèk 2 konpayi ki te lwe avyon bay Spirit Airlines. Mwen di yo nou bezwen 3 nan avyon yo a pou nou fè wout Florida, Ayiti, New York, Ayiti, and evantyèlman Chili, Brezil, Ayiti. But sepandan, objektif la se ta pou n te ajoute Lafrans, Kanada, pou nou grandi estrikti sa a. Pwochen etap nou pral fè kounye la, se pou nou anplwaye yon CFO. Djòb CFO sa a, se pou l kòmanse estriktire banking structure nou. Se pou nou pran dokiman ke avoka sa yo ban nou yo, lisans ke yo ban nou pou nou opere, pou nou kolekte lajan, pou li menm li kolekte lajan sa a, epi pou li bay rapò. Aprè n fin gen CFO sa a, nou pral deside mete yon advisory board sou pye, k ap gen ni ekspè an finans, ni ekspè an aviyasyon isit Ozetazini e an Ayiti ki pou jere estrikti sa a. Sa a se pa yon biznis prive Johnson l ap fè. Aprè sa, kounye la a, nou menm n ap ekri plan biznis lan, epi nou soumèt li bay board la pou approval, and then, only then, n ap vin mande w pou kolekte lajan. E lè w wè nou vin mande w pou kolekte lajan, konnen ke tout I nou yo gen pwen sou li, e tout T nou yo genyen trè sou tèt yo. Ok? But, kite m di w, mwen pran desizyon pou nou kòmanse premye vòl avyon nou yo apati de 5 desanm, si Dye ve, k ap soti nan Florid pou ale swa Okap, e n ap priye ke Pòtoprens ouvri pou n ta ale Pòtoprens tou. Sa se yon rèv. Of course, m swete ke si nou delay nan tan sa yo, m vle w konnen ke se tout pwosès sa yo ki delay nou, ki fè nou pa la. Men rèv mwen, se premye semèn mwa desanm, sa vle di 5 desanm, si Dye ve, pou nou opere premye vòl avyon sa a ke m ap pale avèk ou la a. Konpayi ayeryèn pou dyaspora, pa dyaspora. Youn nan pwoblèm ke m vle nou gen avèk mwen se transparans. M vle ke m trè transparan, paske prèske tout biznis ayisyen mouri pou sa. Nou pa transparan nan sa n ap fè yo. Nou gen gwo pwoblèm de konfyans, e si w gen pwoblèm transparans, definitivman se pwoblèm konfyans ou genyen tou, paske rezon k fè w pa ka bay, ouvri kòlèt ou pou bay enfòmasyon, se paske w pè verite a. E m pa moun sa a. M p ap janm moun sa a. M ap di w mèsi ankò. 30 746 moun, 55 milyon dola kontribisyon deja. Pwomès, pa kontribisyon. Mèsi. An nou bati yon liy ayeryèn ke dyaspora e Ayiti ap fyè de li. But, evantyèlman, petèt lè pwojè sa a reyisi, nou ka di, bon, n ap envesti nan lòt bagay. N ap envesti nan devlopman yon il, n ap envesti nan devlopman yon resort, n ap envesti nan yon seri de lòt bagay ki pou kreye yon echèl, yon platfòm pou dyaspora a non sèlman voye 4 milya dola ann Ayiti pa ane, men kapab di, bon, n ap envesti 1 milya dola kote fanmi nou jwenn travay nan estrikti sa yo ke nou posede ladan, and then yo menm yo pa bezwen pou n ap voye lajan tout vire tounen ba yo. But, m pran devan nèt nèt la. Pou le moman, ann bati yon avyon. Ann bati yon liy ayeryèn k ap gen plizyè avyon ladan. I love you. Bòn joune. Mwah! Bon, nou sot tande Johnson Napoléon. Fò m di nou byen, se pa pwomosyon m ap fè pou Johnson Napoléon, ni Johnson Napoléon pa peye m pou sa m ap fè a la. Dayè, mwen pa konnen Johnson Napoléon ni an pent, ni an penti. Men, lè mwen wè yon bagay ki reyini Ayisyen ansanm, lè mwen wè yon rèv ki ka fè Ayisyen fyè, mwen panse ke se yon bon ide pou m pale de li, pou m ka voye moun sa a avèk pwojè sa a monte. Jan l sot di nan videyo a, li resevwa, m kwè, 30 746 pledge, sa vle di Ayisyen ki pwomèt yon sòm de 55 milyon dola pou yo ka envesti nan mete konpayi avyon sa a sou pye. Ok. Donk, jan Johnson Napoléon di an, li vle mete sou pye yon liy ayeryèn pa dyaspora a, pou dyaspora a. Fò m di w, bon, kòm Johnson di konsa ke sit lan crash, dènye fwa mwen menm, mwen te ale sou sit lan, mwen te gentan wè 28 970 pledge, mwen te gentan wè 52,5 milyon dola ki te gentan pledge pou bay. Donk, felisitasyon Johnson. Felisitasyon, mwen swete tout bagay mache byen. E jan Johnson di ke li pare pou li ka fè flight Ayiti New York, mwen kwè Ayiti Florida, li gen plan pou Chili, Brezil, Ayiti. Apre sa, li pale de lòt plan ki pi devan pou Ayisyen ki Lafrans, pou Ayisyen ki Kanada. Donk, tout sa yo, yo bèl. Tout sa yo bèl, tout sa yo se bèl bagay, bèl bagay. Donk, mwen kontan pou sa k ap fèt la, paske mwen wè, jan m sot di avan sa la, ke se yon bagay mwen wè ke tout Ayisyen fokis sou li. Se yon bagay ki pote fyète pou Ayisyen, e Ayisyen se yon bagay ke nou renmen anpil. Ayisyen renmen fyète, Ayisyen renmen pou yo kontan, Ayisyen renmen pou yo di, si w wè sa, se yon Ayisyen ki fè l. Dayè, se yon bagay ke m ap fè depi lontan, depi plis pase 20 tan. Chak kote ke mwen wè yon Ayisyen ap fè yon bèl bagay, mwen toujou pran yon ti tan pou m ka pale de li. Donk, se travay sa ke m ap kontinye fè. M p ap rete anpil sou videyo sa la, paske pa gen anpil bagay vrèman pou m di. Tout sa pou m te di, tout opinyon pou m te bay, mwen bay yo deja nan 2 dènye videyo ke m te fè nan dosye Johnson Napoléon sa avèk Haiti Rise Air. Donk, pa gen okenn rezon pou m rete la, pou m kontinye ap pale. Tout sa pou n te tande yo, nou tande yo deja. Li rete nou menm pou nou ka kòmante, pou nou ka di kisa nou panse. Donk, ban m pran ti tan sa la pou m mande w, si w poko abòne, pou w abòne avèk chèn nan. Ok? Mwen vle genyen plis ke 100 000 abòne anvan ane a fini. Donk, pataje videyo sa, pataje tout lòt videyo ke mwen fè, gade yo, pataje avèk fanmi, pataje avèk moun ki bezwen yo, paske chak ti videyo m fè, li gon valè ladan l, li gon bagay ke mwen vle pou aprann ladan l. Donk, si se premye videyo sa ke w tonbe sou li sou chèn nan, mwen mande w pran yon ti tan al gade sou chèn, sou chanèl sa, epi gade kèk nan lòt videyo ke m poste yo, paske gen ti bagay ladan yo ke mwen pataje avèk kominote ayisyèn nan. Ok, sonje pou peze klòch notifikasyon an, dekwa pou YouTube ka fè w konnen lè m gon lòt videyo ki soti. Epi pi enpòtan, m ap mande w pou w ka kite yon kòmantè, paske mwen enterese pou m tande kisa w panse de pwojè sa k ap fèt lan, kisa w panse de yon Ayisyen ki mete sou pye yon gwo konpayi avyon, Ayisyen ki met tèt yo ansanm pou yo ka envesti. Dayè m tande Johnson Napoléon pale de lòt ide ke l genyen. Sa vle di ke si sa a mache, li successful, moun ki envesti yo ap yo jwenn siksè nan envestisman sa ke yo fè a. Misye ap pale de lòt bagay. E lide sa, se yon bèl lide li ye, paske lè w gen yon peyi, nou tout ap di l deja depi lontan, ke pa gen okenn moun k ap vin sove Ayiti. Se Ayisyen k ap vin sove Ayiti. Sove Ayiti vle di envesti nan peyi a, brase kòb nan peyi a, dekwa pou w ka vin pi rich, pou lòt moun bò kote w ka vin pi rich, epi ansanm pou nou avanse, pou peyi a avanse. Se sa sèlman m te gen pou m te di. Mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa a. Mwen renmen w. Epi n a pale nan yon lòt videyo. Tchaw!